pale avèk yon dam epi ki di m konsa ke Pastè Marc, èske w twouve l nòmal mwen an karantèn, mwen lakay mwen epi pandan m lakay mwen, mwen resevwa yon apèl de pastè legliz mwen ki di m konsa ke nan tout ofrann y ap resevwa, li pa wè di mwen monte sou akawont lan. E èske w twouve l nòmal pou pastè a rele m pou l mande m bagay konsa? Guys, mwen menm, m ap di nou klè e m santi sou kè m pou m reponn nou nòmal. Petèt, anpil nan nou gen dwa pa konprann sa m ap di a, men m ap di l klè. Sesi, m pa pale avèk yon moun pèsonèl, ni m pa vle pèsòn pran l pèsonèl tou. Men si w vle pran l pèsonèl tou, I don't care. So, m jis pale ak tout moun. E si w santi sa mouye w, if you can change, chanje. E si w pa vle chanje tou, pa gen pwoblèm avè m, paske m ap jis ba w verite. Nan moman kowonaviris, li mande konsyans, li mande charite. Li mande fòk ou menm ou gen bon sans pou konprann yon seri de bagay. E ou menm tou, w al lèse w ale, pastè oubyen yon lidè, kèlkeswa sa li a, pwofèt k ap ba w presyon, sa se ou menm, e aprè sa, m garanti w, ou pral kriye pou kont ou. E m ap di w sa l ye egzakteman. Si tout moun nan yon moman de karantèn aktyèlman kounye a la, e pandan tout moun lakay yo, gen travay ki voye moun lakay. Gen moun ki pa lakay. Gen moun ki pa lakay, men gen moun tou ki lakay paske travay yo voye yo lakay yo. Nan moman yo mande pou pèsòn pa soti san bezwen, e pèsòn tou pa oblije pran lari a tou si ou pa gon bagay nòmal ke w pral regle oubyen ou pa gon bagay serye ou pral fè. Men nan moman sa a, mwen menm mwen twouve se pa le moman pou on moun ap rele on moun pou ap mande l, pou ap di l m pa wè ladim ou sou tèl bagay, m pa wè ladim ou sou akawont, m pa wè ladim ou sou sa. M panse ke li pa nòmal nan moman sa, paske nan moman tout moun sou presyon, nan moman kote strès, nan moman kote yon seri bagay ap touye moun, ou ka rele l ou priye avè l, ou ka rele l mande l kòman jounen l pase, ou ka rele l mande l kòman fanmi l ye, kòman timoun yo ye, pandan li nan moman de karantèn nan kòman sa ye pou li. Men m pa expect e m pa t panse tou pou yon lidè oubyen yon pastè pral rele yon fidèl kounye a pou ap di l sou akawont lan m pa wè kòb dim ou. M pa expect, m twouve sa se yon mank de konsyans e nan sans sa a tou m ap mande tou e anpil moun ki pa reyini souvan gen lidè ki di bon mwen pa fè legliz paske m vle pwoteje fidèl yo. M ap mande èske se pwoteje w ap pwoteje yo oubyen se pè w pè? E ban m di se pè w pè paske pa pwoteje. Si nan moman moun nan nan karantèn, tout moun sou presyon, si fidèl la ta gon ti kòb nan men l, se nòmal ke m panse w te ka ankouraje l pou l achte ti bagay met lakay li avè l. Swa pou li menm ak fanmi l, paske pèsòn nan moman la, pèsòn pa konn kilè tout bagay ap shut down, tout bagay ap bloke, yo di l tout makèt fèmen, tout moun pa ka fè anyen, pou l shut down. M pa kwè se nan moman sa a. So, on sèl bagay ke m konprann, e m ap di l klè, m konprann ke se vre fòk building kote nou ye a peye. Moman an se konsyans k ap aji. Se konsyans moun nan ki konnen, bon, m ap fonksyone nan yon asanble, e asanble ke m ap fonksyone a, se vre, menm lè asanble a pa ta ouvè, men bill lan fò l peye, e konsyamman, moun nan li menm, li pral pran konsyans li kòm yon zanmi l, epi li pral fè konsyans lan kòm yon konseye pou li, konsyans lan pral di l non, fò m kontribye, kèlkeswa fason an, fò m fè pastè a oubyen fò m fè legliz lan jwenn sa. Oke? Paske se nòmal pou ke fidèl la li menm oubyen manm legliz lan, li twouve li nan nòmal li, epi pou l di bon, m ap fè sa. Men m pa dakò tou avèk yon pastè ki pral rele yon fidèl kounye a pou ap di l, m pa wè kòb dim ou sou akawont lan, m pa resevwa cash app ou, m pa resevwa Zelle ou. M twouve se pa nòmal mesye. Sa a, la, la, la li depase. Paske nan moman kowonaviris se moman tout moun ap soufri, nan moman kè kase, nan moman pèsonn pa konn kote yo gad, nan moman tout moun an karantèn, nan moman travay voye moun lakay. Men kote konsyans lan mesye? Li pa fè sans. M ka konprann nou ka aji nan yon lòt sans. Men nan moman sa a la pou ap rele yon moun, se sa w ap di l m twouve l dwòl. Konsa tou gen anpil tou ki fè sèvis on live which is fine, so li ok, e si se konsa ou chwazi pou fè l jis pou moun pa enfekte, pa gen pwoblèm. Men nan moman an tou, mesye, m di l, moman kounye a la se moman ofrann volontè li ye. Se moman moun nan li chwazi selon kè li, li vle bay yon ofrann volontè li bay li. Men pa anmède moun yo avèk yon afè ladim kounye a. Lè moun nan chita lakay, kote l jwenn ladim nan pou l ba ou? Li chita lakay. So li pa al travay, travay li voye l lakay. Otomatikman, si travay li voye l lakay, li yon ti jan konplike e difisil pou l jwenn ladim pou l voye ba ou kounye a. So fò nou konprann sa, fò nou aji bon sans. M konn anpil nan nou p ap vle wè m nan sans ke m ap pale a. Mwen menm tou, se m responsab yon asanble. So, sa vle di li vin mete m ke, èske mwen menm, si m pa fè l konsa, èske se paske m pa gen bil? Non, men quand il s'agit de konsyans, se ke tout moun nan kouri, tout moun nan bri. Mwen menm mwen panse nan moman sa a, genyen de lidè ki t ap òganize yo pou yo di mesye bon, an nou wè kòman plizyè lidè pral mete tèt ansanm, si ke gen fidèl, ban m bay kèk fidèl apèl, sa k pa gen dlo pou m mande yo si yo pa gen dlo, sa p ap deranje w ou achte yon 10 kès dlo met nan machin ou si w genyen l, even se nan ofrann legliz lan, ou achte yon 10 kès dlo pou konnen ki fidèl ki pa genyen l pou pote yon kès dlo bay chak. So, sa p ap deranje w pou ta di m ap fè w kado yon bèk pen, ou antre nan yon store, ou achte plizyè bèk pen, epi ou pote yon bèk pen bay chak an atandan kòm yon stil de emergency. Men m pa kwè tou nan moman an se kòb. So, mesye, I don't know man, ou ka mande l, men li dwe volontè nan moman an. Tout moun sou kouri mesye. Si yon moun gen yon kòb nan pòch li kounye a, oubyen nan men l, so se moman, se yon moman emergency li ye, se yon moman sauve qui peut li ye. Kote konsyans? Sa vle di mwen menm, mwen menm pèsonèlman, m te gen yon pastè ki di m, bon pastè Makès, m pa ouvri asanble m, se jis pou pwoteksyon, m pa pral mete fidèl yo an risk, m pa pral mete manm legliz yo an risk, se sa k fè ke m pa ouvè asanble a, paske pou pa pran maladi. Men mesye, bon, mete an risk. Ki an risk ou mete yo la? Sa vle di, w ap pale tankou se renmen. Nou pale tankou nou renmen fidèl. Ki renmen? Pandan w ap rele yon fidèl lakay li pou w ap di l, m pa wè kòb dim ou nan Cash App la, m pa wè kòb dim ou nan Zelle. Mesye, se pa le moman pou n ap pale bagay sa yo la. Se yon moman pou n mande moun nan kòman l ye, kòman l ap viv. Paske se yon moman, gen moun ki pa t abitye ret lakay. Gen moun travay li voye l vini, li pa t abitye. So li chita lakay kounye a, se konn kijan moun nan ap viv, kòman l ye, kòman l ap fonksyone, kòman ti moman ret lakay la ye pou li. Men premye apèl ou ba li se kòb ou mande l. E se dim ou mande l. M pa konnen mwen menm. So, si li oke pou nou, men pou mwen, li pa oke pou mwen. Ke m santi l pa oke pou mwen. Si n ap fè l volontè, nou lanse yon apèl ak tout manm legliz lan, nou konnen fòk bilding nan peye, menm lè asanble a pa fonksyone. Nou konprann sa, volontèman, ti sa l genyen an, ti sa l genyen pou l fè makèt met bagay lakay li a, li chwazi bay yon kontribisyon ladan l, paske konsyamman, e l pran konsyans lan kòm zanmi l, konsyamman li chwazi bay yon bagay, oke. Men, rele moun nan, ba l presyon an pou fè l konprann, ey, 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 entèl, m pa konprann ou non mwen menm. Sa vle di menm lè w rete lakay la, legliz la toujou ap fonksyone, paske m pa wè dim ou, m pa jwenn dim ou nan bagay la. Men moun nan di w li p ap travay lan karantèn, mesye. E, fò n pa fè sa. So kote amour du konsyans lan? Kote lanmou n ap preche a? So kè w pa fè w mal pou moun nan ke yo voye ale lakay li, ki chita lakay li, ki pa ka travay. Kè w pa fè w mal pou li? Kè w pa fè w mal pou yon maladi k ap ravaje moun, olye w rele l pou ta mande l, kòman maladi a ye bò kote w, èske w santi w oke, èske w nòmal, èske lakay ou safe, èske tout bagay mache pou ou, èske w pa santi gon bagay ki anòmal, epi w rele l se lajan w mande l. Se pa nòmal. Se pa nòmal. So, mwen konprann gen bagay ki ka fèt mesye men konsyans li ka pi bon zanmi w, men konsa tou konsyans ka vin edmi w. Ou ka fè konsyans vin pi gwo edmi w, se lè w pa itilize l, lè w itilize sibkonsyan, kòm m konnen tout moun gen sibkonsyan, men li depan de jan w pral itilize konsyans. Mesye fò nou konprann, menm lè nou se lidè, m ap tande nou, m pa konn ki jan de lidè nou ye tou, men mwen menm m ap pale, m konnen yon lidè, se yon bèje ki la pou pran swen yon twoupo. Mesye, yo pa di w seche yon twoupo, men yo di w pran swen yon twoupo. Se wòl yon lidè. Wòl yon lidè, se pou l veye sou yon twoupo, se pou l veye sou nanm li, se pou l veye sou bòn mach li, se pou l veye sou kòman l ap fonksyone, veye sou mòd de vi li, kòman l ap viv. Men si pou m veye sou kòman l ap viv, nan yon moman ke tout moun an karantèn, tout moun lakay yo, pèsòn pa ka soti. E si yon moun soti kounye a, se yon risk ke l pran. Malgre anpil travay, voye yo lakay yo, Tout moun sou presyon e tout moun tou ap chèche konnen mezanmi kòman m pral fè. Si bagay la dire pou 2 semèn ankò, m mouri. Men si bagay la dire pou yon lòt 3 semèn ankò, m fini. Paske sa k nan men m nan, m pa jwenn bagay pou m achte avè l. M pa jwenn anyen pou m fè avè l. Se le moman, mesye, pou n ap mande kòb, di m kòb. Ey, kòb tanpri souple, mesye. Ey! Mwen menm, yon moun ka di sa pa gade m, wi l gade m. Li gade m paske tout sa ki afekte levanjil, li afekte tout moun ki fè pati levanjil. Lè yon Ayisyen rive yon kote l fè yon bagay, se tout Ayisyen ki afekte. Lè yon Ayisyen di yon betiz, li afekte tout Ayisyen. Si mwen menm m al kanpe devan Trump la, m kòmanse fè yon move bagay, y ap di yon Haitian. So tout Ayisyen, yo mete tout Ayisyen sou kontwòl akoz de yon sèl grenn Ayisyen ki fè yon bagay. Sa vle di, lè yon lidè kanpe l fè yon betiz, yo joure tout lòt pastè yo vòlè. Yo pa fè eksepsyon, yo fè tout. Sa vle di kèlkeswa sa k fèt nan levanjil, li regade m.